Bonjou lemond, bonjou entènèt. Malgre nou konnen nou nan karantèn nou, n ap repoze nou avèk fanmi nou. E bon, se pa yon bon bagay li ye de tout fason, paske pa gen anyen k ap antre, se depans k ap fèt. Men mwen menm, mwen nan lari, m ap chache enfòmasyon pot pou nou. Ok. E sitou pou Ayisyen k ap viv Brezil yo, espesyalman nan Chapeco, mwen te ale federal semèn pase, daprè sa e mesye a di m, li di m, kèlkeswa randevou yon moun te genyen, ou te gen yon randevou, randevou a pase, randevou a pa la ankò. Ou gen pou al repran yon lòt randevou. Tout randevou yo cancela, ou gen pou al repran yon lòt randevou ankò. Men randevou sa kibò pou al pran l, ou ka pran l sou entènèt, ou ka pran l tou nan men Ayisyen ki sitiye l nan sant vil nan Chapeco a, pa dèyè do legliz katolik ki nan sant lan. Si w konn legliz katolik la, w ap jis mande Ayisyen ki responsab imigran, dosye imigran nan Chapeco a, y ap montre w li pastoral la. Ok? Mesye sa li menm se li si w gen yon pyès ki gen yon erè li menm l ap ajanda pou ou, lè l fin ajanda pou ou l ap voye w nan federal. Se federal li menm ki gen otorizasyon pou l korije papye ki gen erè a, sa k gen erè a. Ok? Men tout randevou nan moman m ap pale avè w la, tout randevou kansela. Sa se youn. Nan moman m ap pale avè w la la, e bagay yo ti kras vin pi konplike. Nan lontan, ou te ka nik leve w al fè yon CPF san ke ou pa gen randevou, ou pa ajanda. Men nan moman m ap pale avè w la la, fòk ou ajanda avan w al nan resepta federal pou ka fè CPF la. Ok? Pa bò kote otorite federal li menm, yo poko konn ki jou, ki dat y ap ouvri. Paske maladi a, souf maladi a poko bese. Paske yo toujou jwenn ka e toujou. Ok? M swete nou toujou ret branche, nenpòt sa genyen, m ap fè nou konnen kilè federal ap ouvè pou nou ka jwenn sèvis yo. Paske nan moman la, m konnen gen anpil moun ki gen difikilte avèk pyès yo, gen moun ki rezidans yo fini, travay yo petèt ap ba yo pwoblèm pou y ale, pou y al refè rezidans lan, paske yo bezwen met tout bagay ajou. Men, sa pa enpeche tou pou ou pale avèk chèf travay oubyen depatman pèso a pou di yo, paske federal li menm, pa bò kote federal li menm, li gen pou l pase yon anons ba tout empreza yo, kote pou l di yo, kenbe moun sa yo toujou. Paske se ouvè poko ouvè, e imedyatman yo ouvè, pyès yo ap ajou. Mezanmi, nou pa bezwen fè kè nou sote, e pou pyès nou ki espire, sa vle di federal li menm, nan moman la, se envite l ap envite, e pa rapò avèk maladi a. Ok? Youn nan bagay ki enpòtan se ret lakay nou. Ret lakay nou, tann souf maladi a bese pou nou ka jwenn sèvis ke nou bezwen an. Mwen menm, pa bò kote pa m, se travay mwen pou m chache enfòmasyon an kote l ye pou m pote pou nou lakay nou. Si ou tou vle twouve enfòmasyon sa a te bon pou ou, ou menm malgre ou menm ou pa o Brezil, men ou pa janm konnen kijan sa ka ye si w pa gen yon kouzen w, yon frè w, yon sè w ki ka viv o Brezil, ki gen pyès ki espire, l ap ba tèt ou pwoblèm, di l pa bezwen ba tèt li pwoblèm, jis federal pa ouvè nan moman la a. Ok, jis pataje videyo sa a, epi abòne avèk chanèl la, epi kite yon like, kite yon kòmantè, epi m ap reponn ou, sa k genyen an m ap fè w konnen. Bon! Baww se te zanmi w Johnny Bastos abòne avèk chanèl la epi mezanmi ret lakay nou lave men nou pa pran bagay atè met nan bouch nou baww.